Bonswa, bonswa tout moun, bonjou avèk lè w ap gade videyo m nan. Mwen di nou mèsi tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, mwen di nou mèsi. Ebyen, si w pa ko abòne, moun ki, ou kapab gade ou poko abòne, fè sa pou mwen, abòne a chanèl mwen. Bon, w ap konn anpil bagay toujou, anpil bagay nan chanèl sa. Ban m di nou, byen. Aswè a m ap pale yon ti bagay lontan, sa k te konn ap pase lontan, lè m te timoun. Mwen se yon moun, nan lè m te leve a, mwen te konn wè anpil bagay nan vi m. Kote, nou menm nan ki soti nan Leyogàn, yon moun ki genyen 20 tan, 20 tan k ap gade videyo sa, ou pa konn, ou gen dwa viv Leyogàn, men ou pa konnen sa k te Leyogàn nan. Sa k te Leyogàn nou? Leyogàn nou se lè nou te kan, lè ke ou te konn ou jwenn nan tout plenn de Leyogàn, nou te gen sa ki te rele kabrèt bèf. Ou t ap jwenn yon seri de gwo two bèf ki t ap rale kann nan Leyogàn. Leyogàn se te yon peyi ki te genyen anpil fòtin ladan l. Tout moun te gen yon pyès kann w ap vann. Lè w tande te gen tren ASCO, se te Leyogàn ki te soti nimewo 1 ki t ap bay kann nan ASCO. Ebyen, kote fòtin nou yo? Kote moun sa yo ale? Kote kann nou yo? Lontan nan Leyogàn, se te yon kote nou te konn ap gade tout, lè nou rive nan Dabòn, tout moun gen yon diri yo te konn ap plante. Kote yo? Nou menm nan Leyogàn, leve pye nou. Kote kiltivatè nou yo nan Leyogàn? Poukisa Leyogàn vin tonbe jan n ye kounye la? Ou menm ki yon fanm Leyogàn, mande, si w se yon jèn ki nan 30 an, mande paran w kisa k te Leyogàn. Si w se yon moun ki nan 40, 50 an, ki gen 50 an, moun ki nan 50 an yo te konn wè, 40 an te konn wè sa k te nan Leyogàn. Leyogàn nou te gen kote izin nou yo, kote izin kann nou te gen ki t ap bay kann, nou te gen yon limyè ki t ap klere nou 24 sou 24 nan mache Dabòn. Kote yo? Pou ki rezon kounye la? Mwen kwè izin sa, plas la toujou la. Kote moun k ap gouvène nan Leyogàn nou yo? Kote meri de Leyogàn yo? Nèg sa yo, pou ki rezon yo pa mande pou izin sa yo retounen ouvè ankò pou bay pèp pitit Leyogàn travay? Leyogàn nou te gen izin kleren Figaro, kote yo sou anndan Makonm, kote yo? Nou te gen izin kleren ki te konn ap bay kann, k ap bay kleren nan Leyogàn, kote yo? Nou menm jèn, kounye a mwen tout jèn se yon bwa moto y ap kouri. Men poukisa tout jèn nan Leyogàn pa di, enben bon, si y ap fè manifestasyon yo mande pou izin Dabòn retounen ouvè pou jèn gason, jèn fanm jwenn travay pou yo fè? No, avan ke yon etranje vin nan Leyogàn, vin ouvè yon izin, 2, 3 jou pèp Leyogàn nou leve, di konsa wi, moun sa yo, yo pa vle wè blan je vèt, blan sa yo vin pou touye moun, vin manje moun, touye moun, e sa k fè nou te kouri dèyè izin sa, nou kouri dèyè blan sa yo ki te vin fonde izin nan pou nou. Nou menm nan Leyogàn, se pa tout jèn gason se yon bwa moto. Men Leyogàn pa ka kraze konsa. Kote izin nou yo, fòk nou mande gouvènman yo, fòk nou mande pou nou di gouvènman yo, nou bezwen izin Leyogàn retounen vin ouvè ankò. Ki te gen travay, tout moun ap soti Latibonit vin travay lakay nou. Mezanmi nou menm nan Leyogàn, an nou di ke nou mande pou izin Dabòn nan retounen fonksyone nòmal ankò. Nou mande, kote mesye Patrick Dumont yo? Pou ki rezon yo pa mande pou Leyogàn, pou izin nou an retounen travay ankò, pou yo kapab bay jèn gason, jèn fi yo travay? Kisa yo fè? Yo pito al Pòtoprens, kouri moute al chita nan palman, yo pa mande, yo pa vle travay pou Leyogàn. Epi lòt semèn nan gen vòt, nou tout, y ap vin chache grenn vòt yo nan men nou, y ap vin mande nou pou nou vote pou yo. Kote tout nèg sa yo ki te konn ap travay, mande pou nou genyen izin Leyogàn pou mete jèn yo plis nan travay, plis plante toujou. Paske m pa konprann. Paske lontan nou te gen yon mache Dabòn, kounye a lè w rive nan mache Dabòn, mache a kraze. Nou te gen yon Dabòn, li kraze. Paske tout ti jèn yo, se yon bra moto, yo pa travay ankò, sa k ap kite peyi a, yo pati. Men valè moun nan Leyogàn ki gwo dyaspora nan peyi etranje. Yo gen nan men yo. Wi gen moun Leyogàn ki gen nan men yo. Poukisa yo pa di enben an nou fè yon fason nou kreye izin Leyogàn, nan izin Dabòn nan nou vle izin nan retounen travay ankò pou bay jèn nan Leyogàn travay. Frè m sè m yo. Videyo sa mwen fè l. Se paske lè m te timoun mwen te konn sa k te Leyogàn nan. Mwen te konnen lè se moman, lè asko te, mwen te gen tonton mwen ki te fòmann de Leyogàn, ki te fòmann nan, ki te fòmann afè nan bagay kann, ki te konn ap travay nan asko. Ebyen, kounye la, yo vin di, ebyen bon, yo leve, yo, nou mande pou nou gon izin pa nou nan Leyogàn. Nou te gon izin ki te ka ba nou sik nan Leyogàn. Kounye la, tout kraze. Tout kraze. Men plas la la toujou. Nou menm ki yon seri de gwo, gwo otorite ki nan Leyogàn yo, nou mande pou moun otorite sa yo pale avèk entènasyonal la, nou, pou nou mande pou izin Dabòn retounen fonksyone ankò pou nou kapab genyen pwòp siti pa nou, pou nou kapab gen pwòp izin pa nou ki gen, sa se yon fòtin nou genyen pou nou mande pou nou jwenn fòtin sa pou kapab pitit nan Leyogàn ka jwenn travay. Ok, frè, sè, ou wè videyo sa m fè l? Pa kenbe l pou kont ou. Pataje l avèk moun nan Leyogàn. Pataje l, lage l nan tout moun Leyogàn yo. Ou konnen genyen k ap viv Lafrans, k ap viv Matinik, Gwadloup, lage l ba yo. Genyen ki gen kòb nan Leyogàn, nou mande pou izin nan retounen fonksyone pou pitit Leyogàn jwenn travay pou yo travay. Paske peyi a pa ka ret konsa. Leyogàn pa ka rete jan l ye a. Nou, bon, nou, m di Bondye mèsi. Depi m timoun, e m salye, mwen di prezidan Jovenel Moïse mèsi anpil tou. Depi m timoun, mwen konnen wout ki soti Kafou de Leyogàn pou rive anndan mache Dabòn, pa t janm fèt. Se yon wout mwen depi m timoun pou jiskase mwen vin granmoun, dan m kòmanse, w ap wè tout dan m yo kòmanse ap soti. Se yon wout mwen te vin jwenn, mwen te konnen ki te, se te yon wout wòch li ye. Men pa rapò de kounye la, jèn kounye la yo k ap travay nan gouvènman, yo wè wout la merite fè, wout sa resi fèt. Mwen di mèsi tou paske imajine w, depi yon wout mwen fè tout 40 an, 50 an, se yon wout ki pa t janm fèt, 50 an, m pa konn depi avan m te fèt, wout sa resi alfate, mwen bay gouvènman sa yon gwo kout chapo. Men, sèl sa m ta mande pou nou menm jèn nan Leyogàn, si n ap fè yon manifestasyon, n ap fè yon manifestasyon, n ap leve kanpe, n ap di nou bezwen izin Leyogàn nan retounen fonksyone ankò pou nou kapab jwenn travay. Sèl sa m ta mande nou. Pataje videyo sa. Abòne avèk chanèl mwen. Lage videyo a nan tout gwoup. Tout moun nou jwenn, nou konnen ki moun Leyogàn, mande yo pou nou mande pou izin nan retounen travay ankò, paske n ap lite pou nou gen izin nan. Ou wè si nou gen izin Leyogàn, kouran n ap gen 24 sou 24 jan nou te konn genyen nan. Frè m, sè m yo, pataje videyo sa, abòne avèk chanèl mwen an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Pase yon bòn sware.